GEO, ki pral mete w nan yon avyon pou l voye w nan peyi, ki pral fè yon lòt 32 000 dola sou ou menm. Yon sèl grenn imigran, de konpayi sa yo fè 70 000 dola de pwofi de ou menm pou yon grenn mwa. So, you understand the business of it? Yes, I understand the business, but listen, mwen pa vle pale twòp bagay la, paske, you know, I used to own prison stocks. Ah, men, I own prison stock right now. Mwen own GEO. I own, mwen own GEO. Oh yeah. Okay, m achte l a 20 dola, li 30. Okay, thank you very much for the nugget. But si nou te ka just ede mwen pou fè mesaj la pase, pou nou extend the TPS pou Ayiti senpleman. Mezanmi, tande, tande konpatriyòt mwen Bertho, monchè, mèsi anpil pou ou fè yon patisipasyon nan show a, show a rele Ti Koup. M ta swete ou follow nou pou ou ka kontinye vini. Mezanmi, gade anba, èske ou ka mete link lan, Bertho? Mwen mete link lan la. Mwen mete link lan. Ok, men link lan anba, mezanmi, nou wè www.change.org. Misye ap fè yon petisyon, yon bèl travay l ap fè pou nou menm, extend TPS pou Ayiti, pou pwolonje TPS pou Ayiti. So, si nenpòt sa nou ka voye nan